something. Ou wè, lè yon mizisyen pa byen administre lavi mizik li, pou li jere tèt li, pou li fè sa l ap fè, menm Bondye kale l. Yeah. Menm Bondye kale l, nou konn istwa talan. Sa vle di, e rezon ki fè ke mwen di, e li fè nou mal antanke mizisyen, paske lè n ap fonksyone anndan legliz, lè nou pèdi tan, l ap fè nou mal ke moun deyò yo, e menm pou laglwa de Dye, nou pa ka di l, se paske konsekans yo, kit nou fè l pou Bondye, kit nou fè l pou fanmi, kit nou fè l pou yon pastè, kit nou fè l pou legliz, konsekans lan ap toujou vin jwenn ou. Se ou k pou konn kijan pou administre tan w, se ou k pou konnen kiyès ou p ap kite fè w pèdi tan w, se ou k konnen kijan w ap fonksyone, kijan w ap fè biznis avèk de legliz w ap fonksyone pou konnen ou pa pèdi tan. Tankou mwen menm, m se yon nèg ki pèdi tan m deja, m p ap fè sa ankò. E se sa fè m sonje gon pastè m rankontre, epi pastè a di, Maestro, kijan w kab travay avèk nou? M wè kijan w jwe, tout bagay anfòm. M di, pastè, m ba w 3 dimanch. Aprè 3 dimanch, m wè sa n te pale yo, ou pa kenbe yo, m disparèt. Li di, non, se pou Bondye w ap fè l, monchè. Konnen tout legliz gen pwoblèm pa yo. M di, but mwen di tout pwoblèm legliz pa pwoblèm mwen. M oblije reponn pastè a dirèk e li konprann mwen nan sans kote ke m pa vin pèdi tan. Èske w konprann? M pa vin chanje karaktè moun, m pa vin evre moun. M vin fè yon travay, paske let me tell you something, lè w rele yon police officer vin separe yon moun k ap batay lakay ou, èske li vini pou l di konsa, o, pou ki rezon entèl pa bay entèl yon kou nan tèt pito, poukisa se nan vant li ba l kou a? Non, li vini li separe moun ki pi agresif la, yo mete l anba minòt. Se tou konsa yon mizisyen pwofesyonèl ye lè l vini nan legliz. Si pwoblèm lan pa ka sòv, ou genyen 3 dimanch. Se konsa l ye. 3 dimanch, 3 semèn, ki egal a 3 semèn, oubyen ou gen 3 mwa. Èske w konprann? Se konsa. E mizisyen tankou m ki pa twò renmen mande legliz peye l ahead of time, mwen menm, I will not play, m p ap jwe jwèt sa avèk legliz k ap fè m pèdi tan m. E anndan legliz, depatman ki fè w pèdi plis tan, se worship team. Pou ki rezon gen anpil pwoblèm de karaktè ke w pral rankontre, ke w pral, ou p ap janm panse, ou p ap janm panse nan vi w ke w ap rankontre sa yo anndan worship team. E yo a tout nivo. M sonje gon lè m te gon mizisyen m te konn ap jwe avè l, ki se yon drummer. E gon lè, paske te gon konfli, ok, te gon konfli, but gen yon lòt moun nan worship team lan ki pa t youn nan lidè yo, but ki konsidere tèt li kòm yon lidè ki achte yon drum shield, li mete devan batri a. But mizisyen an te pale avè m, li te di m men kondisyon ki sipoze reyini pou nou mete drum shield la, yon fason pou l ka pwoteje zòrèy li pou lè son an retounen, fò li gen in-ear oubyen fò l gen some type of in-ear pou pwoteje zòrèy li. Si se mwen ki te set up li, m t ap gentan mete tout bagay sa yo, m t ap mete in-ear monitor, m t ap met pwoteksyon pou li, tout bagay sa yo, but moun ki just, paske se li ki gen kòb la, l achte drum shield la, li mete l devan batri a, vin fè misye fache. Pandan misye ap jwe nan mitan sèvis la, pandan mizik la ap jwe nan mitan sèvis la, misye just lage bagèt li atè epi l kite drum lan l ale. Èske w konprann? Lè m mande l ki bò l ale, li di l t al pipi. Pou m montre w tèlman gen pwoblèm de karaktè ki ke w gen pou w face anndan worship team, kote ke si w pa jwenn mwen menm Néhémie Versailles k ap pale de sa yo chak jou. Pandan m ap pale avè yo, pandan m ap pale w de yo, lè jedi, pandan m ap pale, w ap gade yo sou platfòm mwen, w ap, si w nan worship team, si w se yon pastè, si w se yon lidè, w ap viv yo tou. Paske m pa di w bagay ki pa egziste, mwen di w bagay ki egziste. An atandan, an nou adore avèk frè mwen sa.